ou gen de fi, lè fi a vin manman w, lè w fè yon fi vin manman w, pa madanm ou sèlman non, li vin manman w. Li vin ak yon ti mennaj, m konnen w te gen yon ti mennaj wi, non, non, mezanmi, se yon bagay fasil. Yon ti bagay, ou konprann, si w poko rive nan nivo sa, poko janm jèn jan, menm nan vi w, fè madanm ou vin manman w, afè gen ti fanm, afè gen fanm bagay la, sa pa, li konnen se li ki manman w. Li konnen ou menm si w ale w ap vini, w ap vini nan kay la. Men finalman, bèl dam nwa sa, nou pale, nou pale, nou pale. Sa pa di ke m pral nan anyen avèk li. Wi, nou fè echanj. Men, se yon bèl dam. Bèl dam nwa, m di w, fi sa a gon yon danti ki ekstraòdinè. Zansi vyolèt, byen pwononse. Jan w renmen l nan. Jan l sipoze ye a. Wi, ok. Ki fè ke, gade, lavi a li gen sipriz ladan l. Depi w se yon moun pa kwè nan reyalite de lavi, se ke w se yon kreten. Paske lavi a, e pa sa w, dèfwa e pa sa w vle w jwenn. Dèfwa se bagay Bondye vle w jwenn, ou jwenn. E lè Bondye mete w an defi, li di w sa se pou w li ye. Se pou w li ye. Ou konprann? Men ou pa ka konn konbyen tan sa ap fè. Paske gen de moun ki vin nan lavi w pou yon semèn, gen ki vin pou 2 jou, gen ki pou vin pou 5 an, gen ki pou vini pou etènite. Pa de wi, sa w ap di la, èske dèfwa gen de rankont ke w konn fè, li konn fèt jou l fini an, moman l fini an, ou pa janm wè moun sa ankò? Wi, gen rankont ki fèt nan lavi an, pa egzanp, m te kwaze yon japonèz pandan m a Pari, epi l ap, jou sa l ap pati nan demen, epi nou kwaze nan yon fèt, epi nou fè yon kout foud ki fèt, yon randevou fèt, epi. One night stand. Wi, one night stand, epi li ale, bon, mwen menm m te pèdi telefòn, tout bagay, yon sèl fwa. Fè pou m ta di w, se de bagay ke moun pa janm. Mwen pa gon moun w ap chèche. M pa yon moun ki ipokrit tankou w pral nan sinema. Ou pa gon moun w ap chèche kòmsi ou ta vle rewè moun sa ankò, sa poko rive. Wi, sa rive, sa rive. Gen yon dam ke m te kwaze o Pewou, epòk m ap vwayaje, m ap fè le tou. Aprè misil fin kraze, m fè sot nan Sugar Combo, m vin rantre nan misil, DP Express, etsetera. M te kon yon esklav. M pa t viv paske m konsantre m sou djaz, ap ekri. M pa gen tan pou m te fè vakans, pran vakans. Paske djaz la, djaz toujou ap jwe, pwofesyonèl. Lè m pa gen djaz ankò, m vin pran le tan pou m ap fè rès le mond. Ap eksplore. Ap eksplore. Gon dam m te kwaze avèk li o Pewou, yon perouvyèn li ye. Bèl moun. Dam sa li pa ni nwa ni wouj. Li gon cheve l tonbe sou dèyè l, yon ti vyolèt ankò. Se yon anj. Nou fè ti renmen. Men l t ap viv ann Espay, li te vin an vakans o Pewou. Li te menm fè m al, m pran avyon m al wè l ann Espay. Mwen menm m te rive a Pari, nan vwayaj, nan afè mizik toujou, m pa gen posiblite pou m al wè l ann Espay. M di l mwen di l mwen a Pari, li di m tanpri vin wè m non. M di m pa vini, li fache, li kite sa li menm, li kraze sa. Bon, m te regrèt sa, men kanmenm m sonje li nan memwa m. Ok. Men pou nou fèmen kesyon sa a, paske nou pral retounen pou n al nan take over, paske se pwen esansyèl la, men kanmenm m pa ta ka wè lawout pou nou pa pale. Non, se gen anpil istwa, wè. Ou tèlman gen anpil bagay pou w di, donk n ap chèche gen de bagay ke w poko janm di, n ap eseye fè w di l. Men ann gade, èske vrèman ou gen yon nasyon feminen ke Larose te swete fè rankont avèk petèt yon japonèz, sa w sot di talè, yon perouvyèn, yon italyèn ke w poko, ou pa t janm rankontre nan tout, paske se mwen, ou gen yon ansanm de fi de tout nasyon ke w rankontre. Èske w gen yon nasyon ke jeneralman, m pa byen pale Ozantiy, ou ke Larose di ke m ta renmen gen tèl nasyon sa a? An efè, rèv mwen se te fè le tour du monde. Se te m wè m ap. Se te rèv la sa? Se te rèv mwen fè le tour du monde. Ki fè ke m di Bondye mèsi, m monte avyon anpil, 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 anpil. Jiskaprezan, se nan avyon m rete sèlman. Sa se lè w pi alèz. Non, pa m alèz non, m pa gen chwa. Ok. M pa ka fè wout a pye, ni nan machin, l ap twò fatige. Se avyon. Bon, ki fè ke tout moun nan lavi, chak nèg li gen yon vizyon tankou lafanm se bagay, aprè Bondye se lafanm mwen plis renmen. Ou renmen, trè byen. Mizik, Bondye, la musique et la femme. Oubyen la musique, Bondye, la femme et la musique. Se 3 bagay sa yo ke ou fè. Mwen menm mwen renmen, mwen renmen, mwen renmen tout bon. Chak moun gen bagay. Epi mwen renmen moun natirèlman. Tankou pèp ayisyen, se yon pèp ke mwen renmen. E m pa ka di w si se yo ki fè m rete jan m rete a. Chak pandan m nan mizik la la, lè m pa t, m te fè yon kanpe nan mizik, m santi peyi kare. Ou retounen nan mizik. M retounen nan mizik epi m wè m tounen yon bebe la. Non, se vrè, non, se vrè, se vrè. Se pa konnen. Avèk linèt, san linèt, baton. Se baton, men by the way, linèt ki nan je w lan bèl amò. Mèsi, mèsi bokou. Bon, lè w se yon reprezantan, ou se yon reprezantan moun k ap swiv ou yo vle w bèl. Fò ou pa dwe. Ou wè pèp ayisyen, se dènye pèp pou parèt lèd devan. Trè byen. Se yon pèp ki tèlman pwòp, li gen dwa gen pwoblèm de lavi, pwoblèm adaptasyon, pwoblèm ekonomik, men pa gen gran pèp pase nou menm. Se vrè, se vrè, se vrè. Mwen viv li, mwen viv li, mwen konn sa m ap di a, men m poko ap bay tout detay paske li long. Ki fè ke lè w se atis ou gon se atis ou ye, se pa lè w nan sou sèn pou atis. Se kèlkeswa kote ou ye. Kote m ye, nenpòt blan ap kouri ap mande m kisa w fè, sir, sir, what you doing for living? Paske yo poko. poko wè se atis la. Non, pa konn se atis, blan pa konnen m. Nan kominote m yo konnen m, men blan pa yon moun ki ka konn gade w, ki nan gwo televizyon, show ameriken. Men m koni, koni ase. Nan milye w la. Wi, nan milye m. Nan plis nan Karayib la, an Ewòp, pati fransèz yo plis adapte avèk nou. Avèk nou, se vre. Paske se tout peyi frankofòn yo. Tankou dènyèman, m ap viv yon istwa ki fè m kriye. E pandan m Monreyal, m t ap al labank, men m gen yon pepekte, yon pwoteje ki te toujou avèk mwen. Epi misye wè gon fi k ap K ap kirye pou gade w. K ap pede gade. Misye ale, misye panse se kèk moun, se kèk ayisyèn ki konnen m. Misye al pale ak fi a. Epi fi a di li pa ayisyèn. Li se yon angolèz. Angolèz, epi l ap pale, fè konesans, li di, o, mesye a se yon atis wi li ye. Li di, a bon? Si misye Alfredo Né, Olala Mandela, ap konte ap ki mizik ke m chante, fi a lage kò l atè kareman. Paske, jiska prezan, men, mesye, tande byen, fi a lage kò l atè. Li di, li pa vre, li pa ka kwè, li pa ka kwaze avèk mwen menm. Paske se moun ki te konn tande w deja. Non, e pa moun mwen konnen, an Angolès, an Angola, an Angola. Fi a se yon Angolèz ke li ye, li pa nan rapò menm avèk bagay ayisyen. Men mizik la rive nan peyi l. Olala Mandela, li di m ke fò m ta renmen, se domaj, nenpòt lè w vin Monreyal, fò m aranje pou m fè w pale ak fi sa a, Angolèz sa a, m pa konnen ni anfèt, yon sèl fwa m kwaze avèk li. Li di m nan peyi l se de atis ki nan tap nivo, ke mizik yo se kòmsi m ta di w se yon levanjil, se yon priyè ke li ye. Se Andrea Bocelli avèk Dieudonné Larose. An Angola, wi. An Angola. An Afrik. M poko janm al la. M pa konnen. Men mizik ou travèse san fwontyè. Sa se, m rive Senegal, lè y ap prezante m antank atis, animatè a di, men on connaît, on connaît, on connaît, on connaît La Rose. On a tous ses CD ici avec nous. Premye fwa m ale, m t avèk Kentou, ki Monreyal, m t al avèk yon sineyas nou, wi, ansyen sineyas ki te konn fè sinema. W ap pale de. Epi misye te gen radyo televizyon Ayiti. Ayiti, donk. Oh oh! Bon, misye pral fache avè m wi. Men sa ka rive lè w ap pale ou p ap sonje. Wè, ou bliye, m gen de non w ap Men misye, Renald Delène. Renald Delène. Lè m ta pral an Afrik, nou te twa, twa enplakab. Ki te ansanm. Se mwen ki te envite yo, m di yo nou, ann al an Afrik avè m non. M pral an Afrik avèk yo, pou la premyè fwa m te gen yon moun fè m vrèman plezi pou tande. E yon Ayisyen, yon moun nwa ki fèt aleksteryè, ki pa konn Lafrik, ou pèdi, ou poko batize. Fò w retounen nan. Nan si w pa ale nan sous ou, ou pèdi nanm ou. Paske zansèt nou yo te pèdi nanm yo. W ap envite Ayisyen jodi a ale an Afrik. Wi. Ou pèdi nanm ou paske mizè ke nou pase, nou te vin rayi kote n soti a e ke nou rayi kote n vin rete a. Ayisyen pa gen atachman imen dapatenans avèk peyi yo. Paske zansèt nou yo pa t renmen l. Yo te pase twòp mizè sou tè sa pou yo te ba nou li. Se sa k fè lè yo vin mouri, se yon tè nou vin, nou bwè kleren sou li, nou fè fèt ladan li, men nou pa janm vle mouri pou li, nou pa janm vle bay vi nou pou li. Nou koupe tout pye bwa. Koupe tout pye bwa, nou te nan, w ap gade, se nan, se Ayiti se yon paradi. Se vre blan te fè nou mal, men l mete nou nan yon paradi. Paske tout kote ki gen manje a gogo,